Bonjour, bonsoir, salut tout le monde. Byenvini sou chanèl mwen an ki se Louva Briefing. Sou chanèl lan, nou pale de plizyè bagay. E jodi a, videyo an se kòman ou debarase ou de odè kòporèl. Paske se pa ditou joli lè ou chita kote yon moun pou moun nan pa ka respire odè w, pou moun nan pa ka pran odè w. M twouve ke se anòmal e m vle pataje avèk nou kòman nou kapab debarase nou de odè kòporèl. Si deja ou renmen videyo a, ban m yon thumbs up, kite yon like pou mwen, e kite yon kòmantè pou mwen pou di m kisa ou panse, e sitou fè sa ki pi enpòtan pou mwen an, ede m pataje l pou plis moun ka wè l, pou tout moun kapab konnen kòman pou yo debarase yo de odè kòporèl yo. Mèsi deja paske m konnen nou pral fè sa, nou pral pataje videyo a. Chak moun ki gade l, pataje l ak yon zanmi, pataje l ak yon pwòch ou, yon zanmi, yon mennaj ou, nenpòt moun pou anpil moun kapab rive wè videyo a. Ok, nou pral pati avèk seri de bagay ou kapab fè pou debarase ou de odè kòporèl yo. Mèsi deja paske w ap ban m tan w pou gade videyo sa. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye rejwenn mwen sou Instagram Lova Brizy Officiel, Twitter Belle Lova, Facebook Lova Breezy. E si w gon sijesyon videyo w ap fè m, si w pa fè m ni sou Instagram, fè m ni sou Facebook pèsonèl mwen an ki se Lova Odney. M ap kite tout nan ekran an pou nou la. M ap kite tout nan ekran an pou nou. Ok. Li fè egzakteman 8 è nan maten e jodi an videyo m ap fè a se pou m di nou kijan pou nou debarase nou de odè kòporèl tout antye. M ap fè yon ti pale de sa, men mwen ap pale presizeman kòman debarase vous des odeurs corporelles au niveau des aisselles. Jodi an, videyo a ap espesifye sou esèl, men mwen kòmanse pou m tou montre nou kòman mwen fè sa. Premyèman, mwen pa kite pwal sou esèl mwen. Premyèman, rasez-vous les poils au niveau des aisselles. Ou kapab itilize yon ti tondeuse e mwen menm, mwen itilize sa, li pa fè m defo. Mwen just use li, men gen moun ki pa ka use li. Itilize yon lòt bagay, rasez-vous bien, mesdames, messieurs, les poils au niveau des 8 è nan maten. Et voilà. Kounye an mwen tèmine avèk ravaj lan. Paske poko arive la. Vwala. M fini avèk rasaj lan. Kounye a mwen pral lave cheve m. Mwen pral lave cheve m. Mwen pral lave cheve m. M ap itilize shanpwen sa. Shanpwen sa, m pa bezwen montre nou. M ap itilize conditioner sa, li se yon pwodui ki pou boukle cheve ki natirèl. Anba cheve m natirèl, men pwent yo poko fin natirèl, mwen itilize l kanmenm, li ban mwen yon bouk kanmenm. E anplis, m ap itilize sa nan dlo m ap benyen pou debarase nou de odè kòporèl. Nou an ete, pran omwen 3 ben pa jou. Bon, m ap vrèman transpire, m pral kòmanse avèk lavage des cheveux. Je vais laver mes cheveux. Right now, m pral lave cheve m, mwen pa ka montre nou pandan m ap lave cheve m, piske kote pou met kamera a, yon jan lwen, tout kò m ap parèt pou videyo a pa bon pou mwen, se tèt mwen sèl ap pase. Bon, se pa grav, m ap vin montre nou aprè kòman cheve a bèl. Pou m benyen, m ap itilize savon sa ki fèt a baz de kokoye, body scrub, coco butter, pou m benyen, body wash. Itilize savon sa, yon savon likid. E m bliye pran gandeben pou m benyen an, m ap itilize gandeben koulè sa pou m benyen jodi a. Ki pa rekòmande itilize gandeben blanch silvouplè pou nou benyen. Antouka kounye a mwen fin benyen, mwen fin lave cheve an tou. M ap pral bwose. Bwòs a dan, bwòs a lang e pat. Blister. Ok. Je suis terminée avec le brossage. Ok, alò te gen m itilize sèvyèt sa pou m seche kò m, vizaj mwen. Sa pou la fleur, diamant, sa pou vajen. Et celle-ci pour les pieds. Ça, c'est pour les pieds. Pour le vagin, pour la fleur, pour le diamant, le bijou, l'or. Et pour les pieds, et ceci pour le corps et le visage. Voilà ce que j'essaie de faire. Men sa m eseye fè. Gaye cheve a konsa, wè deja li ban bouk. E gen de lòt pwodui ankò pou aplike, m pa anvi aplike yo mwen menm sou cheve m la. Paske m deja jwenn bouk m vle a, paske cheve m pa fin natirèl, lè l fin natirèl nèt, m a montre nou kòman pou boukle avè l natirèlman. Vwala. M pa konnen vrèman èske jan l ye an reyalite, èske l parèt bon nan videyo a. Men li vrèman, vrèman bèl. Ok. Apre tout sa, je vais juste utiliser mon coton pour nettoyer le visage. Oh my God. Atansyon, mwen Mireya. Koton an li kenbe, losyon sa li kenbe vizaj ou fre epi idrate pandan tout yon jounen. E vwala. M pa pral met makiyaj sou vizaj mwen, m jis aplike ti losyon sa. Mwen fè videyo sa nan objektif paske dèfwa mwen konn ap mache nan lari epi m pran des odeurs ki dezagreyab, des odeurs moun ki pa fè moun byen ditou, sa ou nan machin piblik oubyen. M deside fè yon videyo pou m pale kòman ou kapab retire odè kòporèl ou. Sa se premye pati an, dezyèm pati an se ap kòman ou pou retire odè kòporèl o nivo de la bouch, o nivo di vajen, e o nivo dè pye, tout sa. Jodi an se pou aisselle. Vous pouvez utiliser cet déodorant, déodorant Speed. Se pa vann, yo pa vann chè, se 3 dola 99. Ou kapab itilize sa pou debarase ou de odè kòporèl. Se yon ti transpiran li ye, li gen 19 pousan aliminyòm zikonyòm ladan. Se yon deodoran m pa konseye nou itilize li leswa, itilize li lajounen, paske se yon ti transpiran, m pa vle nou itilize l pandan leswa, sitou si ou gen pwoblèm nan sen, tankou mwen menm ki te gen pwoblèm sen, ke m pa itilize deodoran sa yo leswa. Speed. Ok, sa se pou vizaj. Si vrèman ou gen de odè ki fò ke ou menm ou reyalize ke se yon odè ki kapab mal pou sa, chase, sa ap dire, sa se yon pwoteksyon 24 è de tan li ye, men li ekri nan tèt lan la. Men sa li menm se yon pwoteksyon 48 è li ye. Ou kapab itilize lè de, ou fin pase lòt la epi ou aplike ankò sa. Ou aplike lè de. Vwala, ou aplike lè de. E nan sa gen de kalite. W ap wè sa li menm. Se yon odè ou twouve ki vrèman depase w e ke ou bezwen debarase w de li, jis itilize yon mòso sitwon, mete bikabonat de sod ladan l epi fwote, fwote, fwote lè zesèl. Non sèlman sa ap eklèsi esèl ou si po ou pa inifòm avèk anba esèl ou e l ap debarase ou de fòt odè o nivo de zesèl. Au niveau des aisselles. Ok, j'espère que cette vidéo vous a plu. Mwen espere ke videyo sa te ede nou. M te renmen videyo a. E si se vre, kite yon kòmantè pou di m kisa ou panse. Like, kòmante. E sitou sa k pi enpòtan w ap fè pou mwen, se pataje videyo a pou plis moun ka wè e debarase yo de odè kòporèl. Mèsi paske w te konn sa k te pi enpòtan pou ou ki se tan. E si w poko abòne, videyo sa w ap gade la, se rezon ki pou fè ou abòne avèk chanèl lan pou pa rate swit yo. Mwen renmen nou anpil. Bizou. Bye bye. Wè sa li menm li gen yon kadran vè, sa gen yon kadran mov, yo chak gen yon odè diferan. M pa oblije di pou nou aplike de sa ansanm, men ou kapab aplike. Se a, yo menm se a 3 dola 79. Men pri a la, m pa konn si 3 dola 79. Ou kapab itilize sa tou. Li vrèman santi bon lè w fin pase deodorant sa yo, ou gen dwa mete deodorant spray sa pou ede w. Li pa chè, sa yo se a 2 dola. Trè trè balat. Ou kapab itilize sa tou. Nata. 48 è de pwoteksyon tou. Pou w debarase w de odè kòporèl, se pa chè tou. Se a 6 dola sa, 6 dola 99. E anfen, ou kapab itilize deodorant sa, Arm and Hammer, ki pa gen aliminyòm, ki free, ki pa gen aliminyòm ladan li menm, nenpòt moun ka sèvi avè l ni leswa ni lajounen. Li menm, li gen yon odè sitwon. Li gen yon odè sitwon li menm. Li sou yon fòm de jèl tou, ou kapab aplike tou ansanm pou kenbe odè a pandan lontan si ou estime ke ou gen yon odè ki fò. Epi pou po ou kapab itilize yon krèm ki vrèman santi bon, gen de pwodwi ki vrèman santi bon pou po ou. Sa se le Victoria's Secret. Victoria's Secret. M pa konnen kòman nou wè, si nou wè byen Victoria's Secret. Epi anfen itilize spray ki santi bon pou ou kapab kenbe kò ou santi bon tout yon jounen. Débarrassez-vous des odeurs corporelles silvouplè. Paske sa pa fè moun ditou byen, ditou, ditou, ditou byen lè yo chita kote yon moun nan yon machin oubyen kèlkeswa bagay lan pou odè moun nan deranje yo. Sa nwizib anpil. Epi anfen, kòman ou kapab fè pye ou pa genyen odè? Se netwaye pye ou, fè zong ou, netwaye zong ou. E anplis, lè w fin benyen, seche pye ou byen e aplike de ti krèm konsa. Aplike ti krèm sa yo pou debarase w de odè o nivo de pye. M espere videyo sa ap ede nou debarase nou de odè kòporèl. Bon.